Hey guys, this is your boy Claudel. This video is actually gonna be in Creole. To all my fans that don't speak Creole, please don't feel offended. For the Haitian community, which I'm gonna do it also in English for you guys, on the same platform, on the same YouTube channel. Don't forget, subscribe to my YouTube channel to know more about what I do. And also, we have some great informations to share with you. Please stay tuned. And for those people who don't speak Creole, please don't feel offended. This video is in Creole, but don't worry, we're gonna post it in English as well for all my people that speak English and also Spanish. So, today is another day. Jodi a se yon lòt jou, kote ke tout Ayisyen n ap di yo bonswa, oubyen kote w ap gade a bonjou. Jodi a nou vini avèk yon bagay ki trè trè enteresan pou ou, ki trè enpòtan pou nou pale de li, ki se siwo myèl. Anfèt, gen anpil moun ki toujou ap bwè siwo myèl, yo pa konn kisa siwo myèl, ki benefis siwo myèl. Tout sa w fè ki se bagay natirèl gen yon benefis nan kò, pou kò a. Men jodi a, nou vin pale pou yon bagay ki pli presizeman about de siwo myèl, kisa siwo myèl fè. E siwo myèl, anpil moun bwè siwo myèl pou gòj, ou wè sa m di w la. Gen anpil moun ki bwè siwo myèl, pa egzanp, lè yo gen cold oubyen sa k rele grip, yo pran siwo myèl avèk sitwon, ou konprann sa m di w la, pou vwa, tout bagay sa yo. Men siwo myèl gen yon lòt enpòtans, yon lòt bagay ki vrèman, vrèman enpòtan ke l fè. Anpil dè fwa, ou konnen pa egzanp, ou gon tous, ou wè sa m di w la, ou gon tous, w ap touse, touse, ki san rete. Daprè rechèch ke m fè, e daprè mwen menm tou mwen m eseye l tou m fè li, daprè rechèch ke m fè, daprè rechèch ke m fè, siwo myèl la bon pou moun k ap touse. Ann di pa egzanp, si w ap touse, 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 touse toutan, ou gen siwo myèl lakay ou ki se òganik lan. Òganik siwo myèl la, jan m ap montre nou la, ki se òganik siwo myèl la. Lè m di òganik siwo, se kòmsi lè w ale nan mache oubyen nan sipèmakèt, fò w chache organic honey, you know, ki se siwo myèl òganik. So, w ap wè yo konsa, sa se siwo myèl ki fèt òganik, lè m di òganik, kòmsi ki natirèl. Ou konprann se sa òganik vle di? Òganik vle di yon bagay ki natirèl, kòmsi ki pa melanje, ki pa anyen. So, jan w ap gade la, se ke myèl sa, siwo myèl sa yo, yo òganik, ou wè sa m di w la, e jan w ap gade la, boutèy sa, sa se youn nan organic honey ke w ka jwenn nan Walmart oubyen nenpòt store ke w ale, men make sure ke lè w li, li di òganik. Sa vle di ke lè w gon tous, ok, ou gon tous, bagay sa, yon tous ki pa janm rete like, I'm up, I'm all the time. Si ou gen siwo myèl lakay ou, a chak fwa w santi tous la, ou ka lage de twa siwo myèl nan bouch ou, l ap ede w avèk tous, medam e mesye. Siwo myèl pa sèlman bon pou vwa w, lè pa egzanp, lè w gen yon grip oubyen yon bagay kèlkonk, paske dèfwa ou pran l pou lè w gen grip ou p ap touse, men si w ap touse tou, ou ka pran siwo myèl la, l ap ede w avèk tous la, medam e mesye. Se te enfòmasyon sa m te gen pou nou menm. Pa bliye, òganik, oubyen se siwo myèl natirèl la, li bon pou tous, ou menm k ap touse anpil, ou menm ki gen, k ap touse san rete lakay ou. Si w gen siwo myèl lakay ou, bwè li. Si w pa gen siwo myèl lakay ou tou, al achte siwo myèl, mete lakay ou, paske l vrèman, vrèman bon pou moun k ap touse. Se te zanmi w Claude, pa bliye subscribe avèk channel mwen an pou w ka jwenn plis enfòmasyon. Se pa sèlman sa n fè, se pa sèlman dans nou fè sèlman, men osi 2020 sa nou pote anpil lòt bagay pou ou menm, men fòk ou subscribe, klike sou ti bouton wouj la pou ka subscribe, e pa bliye turn on your notification chak tan nou poste yon bagay pou ka wè, kite se te dans, kite se bagay edikatif, se nenpòt sa li ye a, medam e mesye, n'oubliez pas, abonner sur mon channel pour plus d'informations. Merci beaucoup, ça a été un plaisir. M ap di babay, pa bliye siwo myèl bon pou tous, bwè siwo myèl lè w ap touse, l ap ede w anpil paske mwen fè l, li mache pou mwen, l ap mache pou ou tou paske menm medsen natirèl yo, oubyen menm medsen yo tou, yo apwouve l sou rezo sosyo. Ou ka fè pwòp rechèch pa w tou, men pa bliye siwo myèl bon pou tous. Se te zanmi w Claude, yon lòt fwa ankò, mèsi paske w te gad videyo a, epi pataje l avèk zanmi w tou. Yo bezwen enfòmasyon an.